w t ap frape m? Kijan w t ap frape m kounye a? M pa ka frape w. Paske, non, tande, tande, tande. Frape m, m vle w frape m. Tande, frape m. Ah, ok, ok, ok. Ok, ok, pèp la nou wè, Chassi di m frape l. Chassi se yon lòt Chassi, li pa menm Chassi te konn frape anvan. Ok. Frape nouvo Chassi a, m bezwen w frape m live. Antouka, Chassi, gon vye fo bounda nan mouda l, gon vye bòt. Mwen konnen vye bòt sa. Yon vye bòt, mete bounda l kwochi. Nan bout li pase yon bò, konn kote l vin a bwèl sa. Chassi, m pral flite tout fouk ou isi. E byen w byen, e byen w te twò byen wi. Jimmy, Jimmy, fon ti frape m menm. Pa, li nan kote l, non. Fon ti, kòman ti fè, Jimmy, Antouka, vye vòlè k rele Vag Lavi sa, se mache chante nan vèy, kounye a k sove avèk viza moun nan men l la, e chita dòmi nan machin, ap ranse nan figi moun. Wa tande di m ta mouri pou m dòmi nan machin. E ou di yon bagay vèy la, ou di yon bagay vèy. Lè Vag Lavi, lè Vag Lavi fèk rive Etazini, kijan l te ak kò lè l te fèk. Vag Lavi tèlman wè limyè, misye tonbe. Misye tèlman ap vire, Vag wè limyè, Vag tonbe. Non, m pa ba w manti. Vag wè limyè. Depi kon so, m pa t gentan tonbe non. Vag vire l, vire l tonbe pip.